yon senp bagay. Fò nou konn kote nou soti, kote nou vle ale. Moun legliz yo toujou still chita. Se pa vre? Epi vodouyizan yo toujou ap fè pil vye manifestans malfektè. Men jounen jodi a wè, Ariel lage pèp la toujou jis nan boule kawotchou. Men dyab li lage a, li rele barikad, se li menm k ap boule la. Ou konprann sa m ap di nou an? André Michel e sou do barikad nou an, l al marye avèk Ariel Henry, jodi a l ap dòmi sou menm kabann avèk Ariel Henry. E sou do barikad nou an, André Michel ap fè masisi avèk Ariel. Èske w panse w ap abouti avèk sa w ap chache a? Batay la se sa l ye, se jiskaske nou jwenn Donk ou pale de operasyon chèk moun sa yo. Michel Martelly, André Michel, Marjorie Michel, Nenel Cassy, se kay yo n ap chache. E si chak kote n rive n jwenn kay yo n ap fout dife. E kòb nou ki fè yo. Se yo menm ki touye tout pitit pèp la nèt. E yo touye prezidan Jovenel. A se moman la an afè pwòp tèt nou. Nou gon pwoblèm konsyans nou menm Ayisyen. Men konsyans sa a kote nou jwenn li? Konsyans bèt sa nou jwenn nan la a kote nou jwenn li? Men jounen jodi a tout espri vle nou konprann nou pa janm ka konprann. Men si n ap toujou fè konprann si pèp ayisyen te gen pwoblèm a milat, yo ta pral la nan mouda akra. Men yon senp bagay se Ariel ki soti kote l soti, li kole nan mouda ayisyen tankou yon pete. Men n ap di lanbich! Ou fè la lèd! Al kaka laba frè! Peyi sa e peyi Ayiti! E konsa w pran nou di peyi Ayiti, Ayiti pa gen 2 peyi. Ayiti rele Ayiti Kiskeya Oboyo. Nèg yo vin kreye 2 Ayiti. On Ayiti konwonpi, on Ayiti jèn ap pase mizè, on Ayiti jèn pa ka manje, on Ayiti gade! Mesye, fèt atansyon tande, n ap toujou di ayibobo. Tout jenerasyon kwè nan bitasyon nan abitasyon nou, gade moun pa ka fè n mal. Ayibobo! Bon, efektivman pou moun ki ap swiv, ki koute enfòmasyon jounal lakay, selon kèk sitwayen, yo di yo lanse yon operasyon ki se dechouke kay André Michel, dechouke kay Jimmy Clifford. Dechouke kay Michel Martelly. Nou pral desann o nivo de kafou ayewopò pou n al pèmèt ou viv kijan sitiyasyon an ye jodi lendi a la. Mèsi avèk DJ Sterlimix ki toujou rete konekte avèk jounal lakay. Se yon zanmi de longue date. Nou retounen, nou la pou nou pote tout sa k ap pase jodi an pou nou. Ki jodi a ki se lendi 26 septanm 2022. Rete konekte avèk jounal lakay, pataje live la. Mèsi a chak zanmi ki rete konekte ansanm avèk nou. Nou pral tou viv kijan jounen lendi an li ye. Pataje live la, pataje live la, mèsi, mèsi, se toujou zanmi Samson Saint Jean ki la pou pote tout dènye aktyalite pou nou. So, n ap fè eskize m si n ta wè talè a te gen yon koupi nan live la, se pa rapò avèk entènèt la, se pa sa, se pa bò kote nou, se rezo nou yo ki ap bay pwoblèm ki ta koz sa. Mèsi avèk A Rayou Mix. Mèsi a tout grenn moun ki toujou. Mèsi avèk Kayo Fabiana Louis. Mèsi a chak grenn zanmi ki toujou rete konekte ansanm avèk Jounal Lakay. Zanmi ki la depi 2019, 2020 jiska nos jours. Mèsi a chak grenn zanmi. Nou pral desann. Mèsi Trankil, zanmi pa m, frè pa m ki toujou la. Mèsi. Nou nan lari a jodi an la pou nou pote tout dènye aktyalite yo pou nou. Doktè Trankil. N ap desann o nivo de n al pèmèt ou viv pase. Donk n ap desann nou nan Dèlma 30 nou ka remake gen yon kawotchou ki ap boule. Nou ap desann toujou pou n pèmèt ou viv kijan sitiyasyon an ye jodi an la. Tout zanmi jounal yo, pataje live la, pataje live la, pataje live la, jan konnen jounal la ka se zye pèp ayisyen an ki la tout kote pou pote bon jan enfòmasyon ba nou. Mèsi ankò. Jesselin ki toujou ansanm avèk nou. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap desann. N ap desann, n ap desann, nou pral Kafou Ayopò. N al pèmèt ou viv ki jan sitiyasyon ye. Mèsi Marilyn. Bon, nou ka remake sa yon kawoutchou ki ap boule. Sikilasyon li paralize. Mèsi Telor. Pèp isi, sa se yon zanmi ki la depi 2019. Wòli. Mèsi Bouta Médéric Walson. Mèsi. Nou ka remake la. Nou. Se kawoutchou ki ap boule. Sikilasyon li vrèman paralize. N ap desann. Pataje live la, pataje live la nou tout. Nou pral desann kafou ankò. An nou pataje live la pou li rive a 1K. Nou konnen deja. Mèsi ankò Jessly Mix. Mèsi, mèsi, mèsi zanmi pa m ki toujou la, ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. Anpil love Junior Alcide. Mèsi a tout zanmi ki Brezil yo ki branche jounal lakay nan moman la. Nou la pou nou pote tout dènye aktyalite yo pou ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk jounal lakay. Pataje live lan, pataje l, pataje l, pataje l. Se toujou zanmi w Samson Saint Jean ki toujou la pou pote tout dènye. Watè a Claudy. Claudy watè a. Se pa fòt nou si. M konn sa deja, m konn sa deja wi. Fabiana se pa fòt nou, nou vrèman eskize nou se pa fòt nou. Se entènèt isi an ki koz sa. N ap jere sa. Nou pral eseye chanje rezo. Nou prèske rive Kafou, pandan ke nou rive Kafou, nou pral eseye jere sa. Mèsi Fabiana, mèsi Fabiana, mèsi. Mèsi a chak grenn zanmi ki asepte sipòte nou, ki pataje live la. Se konsa w ka toujou rete konekte ansanm avèk jounal lakay, se konsa w ka toujou ede nou. Mèsi zanmi m yo, mèsi, mèsi. Jan nou konnen deja, jounal lakay se zye pèp ayisyen an. Nou toujou la pou pote tout dènye aktyalite yo pou ou. Sa gen la? Nou prèske rive Kafou Ayopò. Youn nan remak ke nou fè sou chak pwen fiks yo, sou chak kote ki gen yon ponp gaz, nou ka remake gen yon bakòp polis ki kanpe, nou pa pèmèt ou viv. Sa se yon bakòp polis ki anba Nasyonal sa. Chak pwen fiks yo nou remake yon bakòp polis. Evenson, frè m, zanmi m, youn nan zanmi jounal lakay yo, youn nan kolaboratè jounal lakay yo, ki toujou la pou sipòte nou. Bon. Vòlè sanfwa ki dwa yo pa vle peyi a mache. Mèsi Emile. Bonswa Darline Moise. Mèsi Mitchi. Non pa gen bank louvri. Se pa fòt nou, nèt la pa bon se pa fòt nou. Li te pou entènèt la men domaj se. Bonswa Mario. Bonswa Oscar. Mèsi Gilbert. Bagay dechoukay ap veye la pou yo vòlè nan men moun. Gyèt manman nou. Talè n pral rale twòl sa la n vide l atè. Bon travay Jean Milène. Kalanbè sa e li gen kay, m konnen l lwe lwe kay. M konnen kaka te rete nan dikini bò Adra, m lwe kay bò lakay pa janm bon, e lwe l te lwe. Mèsi Wiana Michel. Nou o nivo de kafou ayewopò pou moun ki mande ki kote sa. Nou kafou ayewopò, nou kafou ayewopò pou moun ki mande. Nou anba vyadik ke Michel Martelly di l te fè a pou konbyen milye dola. Raymond Marie Fleur, wi m te rekipere m gras Bondye. Mèsi. Mwen anfòm pou kounya. Bonswa Mayla Paul. Nou Pòtoprens, Pòtoprens nou ye, Pòtoprens. Mwen di polisye, tout polisye ki mete tèt ansanm pou yo goumen kont pèp la, yo soti nan mas pèp la. Fò yo poze san yo. Sa k ap fèt la se bwa kale, operasyon moun fou, bwa kale nan tout bouda chèf. Tout chèf ki konnen k ap tire sou pèp la, yo pral pran lakay yo. Menm pitit yo ap sove, madanm yo ap sove. M di w mèsi anpil. Mèsi, jounal lakay remèsye w. Mwen menm nou pran lari a jodi a, nou di Ariel, ou pa ka manyen gaz la, se pa ou ki te ba nou gaz la, ou konnen, lajan petwo a, lajan petwo a nèg yo fin gaspiye, yo fin gaspiye lajan peyi a, kounye a la menm se nan gaz la ou vle pou antre ladan l. Nou di ke depi gaz la pa rete a menm pri l te ye a, Ariel prale. Li moute l, li prale. Nou menm nou pa t konn Ariel, nou pa t vote Ariel. Si kounye jounen jodi a, gade eta yon lari, gade eta yon lari. Pou Ariel di l pral manyen gaz ankò. Menm di kou kako d'Ayiti di bwa kale. E fini. Bwa kale li ye. Se nou k kako d'Ayiti a. Bwa kale. Nou pou depa Ariel Henry. Nou rive Kafou Ayopò pou mwen ki ap swiv, ki rete konekte avèk jounal lakay. Nou ka remake ke polisye yo, yo entèdi pou militan yo ta boule kawoutchou anba gadik lan. Sa se yon diskisyon ki genyen ant kèk polisye udmo avèk kèk militan. Yo entèdi mesye yo pou yo ta boule kawoutchou. Lit sa, lit chofè moto li ye. 95 pousan nèg ki la, chofè moto, nou chwazi kanpe moto nou pou nou fè revolisyon nou pase paske Kako Dayiti di bwa kale! Lè n achte yon galon gaz 700 dola, konbyen kous nou pral fè pou n fè 700 dola? E moto ap pran pàn nan men nou, pyès moto chè. Nou pa ka travay avèk gaz 700 dola. Gaz la, Ariel mete l 114 dola, nou pa pran 114 dola, li te 50 dola, l ap desann li a 40 dola pou peyi a debloke. Apre sa, si mwen ka bay gaz yo, men Babekyou a Esca avèk Mikanò, Ti Jimmy va bloke gaz la anba, epi y al debloke l, e pa sou pèp la pou yo vin tire, e pa nou menm chofè moto pou yo vin bay gaz la. 95 pousan nan nèg ou wè k kanpe nan kafou a la, nou se chofè moto. Mwen men stasyon m la e la m travay. Fòk gaz la desann 40 dola, epi tou pou Ariel bay talon, epi tou pou peyi a fonksyone, pou lekòl ouvè. Paske Ayiti pa ka ret jan li ye a. Jenès la fatige, mwen menm sa gen nan geto m soti Site Solèy Boston, m te ka chwazi pran zam, m te ka chwazi fè lòt bagay. Men m chwazi trafik la pou m fonksyone, pou m degaje tèt mwen. Nèg yo vle bloke m nan sa m ap fè a, mwen m pa kapab ankò. M gen manman m sou kont mwen pou m ba l manje, m gen ti mennaj malgre m poko gen pitit. E mwen k ap defann tèt mwen, mwen k ap goumen ak lavi a. Kòmsa, fòk bagay yo chanje, fòk peyi a gen stabilite pou n ap fonksyone menm jan ak tout lòt peyi. Menm jan Sendomeng, Kanada, tout lòt peyi ap avanse, fòk Ayiti avanse tou. Fòk peyi a chanje. Nou pa dakò, e pou sa nou bloke jodi a la. Pou gaz la desann 40 dola, lè gaz la desann 40 dola, Jenèf ki bloke a byen rapid Jenèf ap debloke. Pèp la ap fonksyone paske fòk nou al lekòl. Fòk timoun yo al lekòl, sa k lekòl yo, menm ke mwen m gentan tèmine deja. Fòk yo al lekòl pou peyi a byen fonksyone, pou peyi a mache, pou nou tankou moun, paske Ayisyen, nou pa kapab ankò, nou santi nou bouke. Jounal la ka remèsye w. Bon, jodi a wè operasyon sa, operasyon sa rele operasyon DDN, se yon operasyon moun fou. Kòm Ariel Henry te trete nou menm militan yo, nou menm revolisyonè k ap fè lit lan, nou menm ki nan tèt lit lan, misye trete n de volè. Ebyen jodi a nou moutre nou ap di misye, menm zam sa l bay nan geto yo, menm zam sa l pran l ap fè kidnape moun Kwadèboukè yo, menm zam sa l ap fè kidnape moun Site Solèy, fè masak Bèlè, Lasalin yo, ebyen zam sa yo jodi a n ap itilize yo. Nan tout tèminal yo Ariel Henry pap ka pran gaz la. Gaz la Ariel Henry monte 670 goud nan pandan se tan lap vann li an katchimimi. Lap vann li an katchimimi. Se pase e minis Emeline Prophète te di sa, li di gaz la yo genyen l, yo vann li bay moun ki gen tannkè prive lakay yo, ebyen gaz sa ap vann 3000 goud nan, nou di operasyon kòmanse. Nou e nou mande ni BINUH, ni Core Group pou voye Ariel Henry ale, kòm nou wè Loni pa ka deside Ariel Henry, ebyen jodi a nou kanpe nan lari a, nou pran fè pa, toutan Ariel Henry pa ale, toutan Ariel Henry sikopat pa kite tèt peyi an, toutan mesye dam SDP ki se sosyete debati kraze plen pòch yo pa lache peyi an. Ebyen nou di nou fèk kare nan lari an, nou fèk kare nan lari an, e nou pap kanpe. Semèn sa nou pap kanpe menm. Nou pap kanpe. Tande m tande gen kòb atè a. Tande m tande gen kòb atè a. Kòm nou wè nou kòmanse asasinen militan. Nèg yo fè 3 gwo mò la nan 47. Ebyen n ap di Rosemila manman krèy. N ap di Marjorie Michel manman krèy. N ap di Wilner Monplaisir met grenn nan bouda yo pou yo atake nou menm militan sou teren sou beton an. Nou pap fè, nou pap pran lanmò nèg 47 yo. 3 mò yo fè nan 47 yo. Nou pap pran yo, nou pa nan afè abolotcho, nou di konsa, ke Rosemila met grenn nan bouda l pou l responsab mò l fè nan 47 yo, nou menm nou pap kanpe, nou pap kanpe, nou menm Kafou Awopò, nou pap kanpe, nou menm nèg Dèlma, nou pap kanpe, e nou pap pran presyon tout tan nou pa jwenn depa fòse Ariel Henry. Johnson Mazis, ou sou jounal lakay. Jodi an la ou nan lari an la nan ki objektif? Objektif la, se kòmsi se denominatè komen demisyon Ariel Henry. Apre tout sa nou konnen yo, kidnaping, mizè, chomaj, ensekirite, lavi chè, denominatè komen an se depa Ariel Henry. Toutan Ariel Henry pa demisyone, Marjorie Michel mèt pale anpil, André Michel mèt pale anpil, Rosemila mèt pale anpil, yo di y ap fè sesi, y ap fè entimidasyon, nou pap kanpe. Menm jan slogan pèp la di, wach manman bwa kale a, se jan n te di l depi yè, nou menm nan Dèlma, nan tout Dèlma, nou pap kanpe. E nou di pèp la, si nou pa kanpe pi djanm nan semèn sa, lòt semèn ankò ap pi rèd pou nou. Paske jodi a, nou gen kote yon galon gaz ap vann 5000 goud. Nou menm, nou di fòk gaz la vann nan pri l te vann nan, kòm yo te gentan met 50 goud sou li, oke, 250 goud. Menm yon peni p ap moute sou gaz la nan ponp yo. E nou di nenpòt ponp ki ta ouvè, ki ta di yon gaz la vann 51 dola. Nou di pèp la ap konnen ki sa k ap fèt. Se sa k fè nou di jodi a, batay la kare, tout pwoblèm, tout mizè, nou konnen yo deja, men Ariel nou pa nan kesyon gaz avè w ankò, se demisyon Ariel Henry, Komidel, ki se kowalisyon òganizasyon Dèlma, Team Zombi, Kobadel, e Fòs Dèlma, e Baz 47, tout lòt yo k ap batay. Men nou menm, nou nan Komidel, nou kanpe djougann, rezistans Kafou Ayewopò, rezistans Dèlma, nou di nou p ap lache priz bay moun sa yo. Gen de moun, ban m di pèp la yon bagay, gen yon rezo Marjorie Michel genyen, gen yon rezo Rosemila genyen, k ap fè divèsyon. E menm yo menm nan ki konn sou Jovenel, nou te konn rezo a. Rezo yo te fè sou Jovenel la, nou konnen paske nou te nan batay avèk yo. Kounye a, y ap di pastè Abel Loreston leve grèv. Y ap di Dizay gen kòb leve grèv. Manti. Se menm Rosemila, menm Marjorie Michel, se yo menm k ap fè divèsyon. Pèp la, pa pran nan divèsyon. Pa pran nan divèsyon. Nou kwè nan batay n ap mennen an, paske batay sa a, se batay pèp, se pa batay politik li ye, se yon batay sosyal pou n soti peyi a nan sa l ye la. Se sa k fè nou di Ariel, ale w prale, ou p ap ka kanpe. Batay la kare. Mèsi. Si plan A pa bon, n ap pran plan B a. Plan A ki sa l te se bouche. Depi Ariel panse ke li ka, li chwazi fè nou rete nan jan n ye a, si l bezwen gaz la antre nan ponp yo vrèman pa gen pwoblèm. N ap boule machin gaz yo. N ap boule ponp yo epi n ap gade se nan djòl li n ap met gaz la pou l vin vann pèp la la nou. Se yon peyi ki pou refèt nèt li ye. Jèn al lekòl ap soufri, on 9 milimèt pi fasil ke on nèg gwo plat manje. Jounen jodi a manje tounen liks. On nèg ka pase yon plat manje nan men l, tout moun ap gade l. Paske nèg sa gen manje nan men l. Sa èske yon pèp ka viv konsa? Non. Yon pèp pa ka viv konsa. Jounen jodi a n ap mande Ariel prale, peyi a pou refèt nèt. N ap lanse yon mesaj bay tout lidè ki gen pou vin ranplase, ki gen pou vin dirije peyi sa. Nou menm pèp la, nou menm pou vin dirije peyi sa, fòk ou kapab la pami nou menm. Fò madanm ou ka la pami nou. Fò pitit ou ka la pami nou. Yn fwa ke w fon kaka epi pou n mache pran fanmi w, pou n mache pran pitit ou. On mesaj n ap voye bay polisye yo tou. Polisye yo m konnen nou nan grangou, nou nan mizè, lajan lekòl nan mouda nou, lajan kay nan mouda nou, pa pran lajan nan men vòlè pou pa vin fè nou bay pèp la gaz. Nou soti nan lamas la menm jan avèk nou. Si nou vle, si lapolis vle mete ansanm avèk popilasyon an, Ayiti ap chanje. Mèsi. Bon, vwala nou ka remake. Ou sou jounal lakay, jodi an la ou nan lari a la, nan ki objektif ou nan lari a la? Objektif nou jodi a se depa Ariel, se li se sa n di. Depa Ariel, asasen kriminèl, enkilpe, kenbe yon peyi an otaj. Jodi a la nou menm nou di, tout asasen, tout kriminèl, tout asasen, tout kriminèl yo, yo pap ka kenbe peyi an otaj paske se revolisyon, operasyon koupe tèt boule kay la elit lanse. Bon, talè ou t ap pale nou di konsa, operasyon chache kay Ariel Henry. Gen moun ki sou jounal lakay ki ta renmen nan ki objektif ke ou lanse operasyon sa? Operasyon chache kay Ariel Henry, chache kay Joseph Michel Martelly ki se mèt tchoul sistèm nan, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, jodi a se yo kenbe peyi an otaj, se yo di ke Ariel Henry se tchoul yo, yo pa vle kite Ariel Henry remèt demisyon. Jodi a se yon tweet ki te mete Ariel. N ap batay pou n retire asasen tankou Ariel nan tèt primati. Se Michel Joseph Michel Martelly ki mete Ariel Henry pou kontinye ap masakre pèp la, souse san pèp la. Jodi a n di chache kay tout asasen, tout kriminèl yo. Jounal la ka remèsye w. Sa ke Martelly te tiye Jovenel la, li te ka met fò lakay li a. Vwala, ou menm ki toujou te konekte yè swa avèk jounal la. Jounal la toujou ayisyen an, nou o nivo de kafou ayewopò, nou ka remake se kawoutchou k ap boule nan moman la. Operasyon moun fou! Operasyon moun fou! Batay la li kare, batay la kare. Ariel Henry pa ka kontinye ap ret la anndan peyi a la. Paske jodi a, nou menm nan kondisyon enfwa imèn ke nèg yo mete nou an, nou fon rèv pou Ariel Henry. Se sa k fè n sot Site Solèy pou n vin di Ariel Henry, rèv ke n fè pou li a, nan jou k ap vini yo, nou pral pèmèt avyon pa vole. Sa k pral pase, lè avyon pral pase sou tèt nou la, Site Solèy la la, sa k pi bon avyon, se pa l. Paske se Ariel Henry ki dakò pou l kontinye ret la, pou nou menm pou n kontinye mouri nan grangou, nan mizè, nan soufrans. Nou di non, Ariel Henry pa ka kontinye ret la. Si Ariel Henry konprann, li pral kontinye rete anndan peyi a, nou menm sa k pral pase yon avyon, nan avyon k pral travèse tèt nou, nan Site Solèy la la, se pral bagay ki pral redi Ariel Henry, paske nou di se anbasad amerikèn. De kisa w vle pale? Lè w di avyon ki pral pase sou tèt nou, de kisa w vle pale menm? Depi avyon, Ariel pa vle ale, n ap desann yon avyon anba a, sou kont Ariel. Kòman n ap fè desann li? Ebyen, nan sa Ariel te bay yo, e avè yo nèg yo ap desann li anba. Kisa l ye menm? Kisa l ye menm? Kisa l ye? Ou pa konnen Ariel Henry ki gagote, ki bay zam nan tout katye popilè. Ebyen, pran zam sa yo, nou pral fè yo kont Ariel. Nou pral fè yo kont Ariel. Nou pral fè yo kont Ariel. Ariel pa ka kontinye ret anndan ankò. Nou menm, nou konnen se yon bon konplo. Nasyonal, entènasyonal, depatman deta pa inosan, anbasad amerikèn pa inosan, Core Group pa inosan, se yo menm ki gang, yo trete nou gang. Pandansetan jodi a la, nou fè 3 jou depi nou pa manje, nou di nou pa ka rete mouri ajenou, nou pa ka rete mouri grangou, fòk nou pran lari pou nou fòse Ariel Henry ale, paske Ariel Henry, se jan dola zeklè, se dola pay kawòt. 60 dola fo mouvman, nou gade l, nou twaze l, nou meprize l. Men tab li, men tab pèp la, li t ap vann pa kès, nou t ap vann pa donm. Ariel Henry, fini avè sa. Nou pral fini ak Ariel Henry. Jodi a, nou menm gwo linèt, nou kite Bwouklin, nou vin pote revandikasyon pèp la la. Nou vin bay Ariel Henry mesaj ke yo ban n pou n ba l. Mèsi. Se te gwo linèt. Epi wè gade wè sa. Toutan Ariel pa bay peyi a gade wè chak jou. Bwa kale, operasyon moun fou gade chak jou konsa. Ariel vòlè, visye, granmoun kannay, bay peyi a ou pa ka dirije, ou pa fè anyen la, bay peyi a. Se la vre. Bon, ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk jounal lakay, pataje live la, pataje live la, pataje live la zanmi. Jan ou ka tande, sitwayen yo di se operasyon moun fou yo lanse, yo mande depa Ariel Henry nan tèt primati. Gen sitwayen ki ta fè konprann ke André Michel, Marjorie Michel ap fè divèsyon, ap di ke yo bay kòb pou debloke lari, ki se pa sa vrèman nou ka remake, sòti Dèlma 32 pou rive Kafou Ayewopò, menm yon chofè moto pa ka pase, pa gen barikad, men wout lan li vrèman paralize. Lapolis, lè dwa kraze, bay pèp la libere peyi a. Lapolis, lè dwa kraze, bay pèp la libere peyi a. Paske jodi a, Se operasyon moun fou ap lanse, mete dife kay tout asasen, mete dife kay Martelly, mete dife kay Ariel, mete dife kay Nenel Cassy, mete dife kay tout gang yo. Jodi a n tout tèt sou tout lapolis yo, mete bwa kraze. Lapolis se dwa kraze, lapolis se dwa kraze. Bay pèp la libere peyi a, bay pèp la libere peyi a. Operasyon moun fou a lanse. Peyi sa pa pou Ariel! Peyi sa pa pou Ariel! Ariel te touye peyi a nèt a phtk! Yon peyi bann vòlè! Bann vòlè! Phtk vòlè! E nou te fout touye Jovenel la, gèt manman nou. Mete dife kay tout asasen yo. Mete dife. Mete dife. Mete dife kay Martelly. Mete dife kay Ariel. Mete dife kay tout asasen yo. Dechoukay li ye. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Nou o nivo de Delma nan moman la. Nou di yon gwo ayibobo pou te nèg a zam yo ki kenbe tèminal yo pou nèg yo pa ka pran gaz la. Nou di gaz la pap bay tò, gaz la pap bay bare, e Ariel Henry pale. E se si di, se youn nan gwo pwen fò batay nou, gaz sa k bare an, l ap bloke, gaz sa ki Matisan, l ap bloke, nou pa kite l ale. E Ariel Henry met grenn nan mouda l, met grenn nan mouda l, nou menm militan nou pa touye Ariel Henry, n ap mouri wo. Si n pa touye Ariel Henry, yon vòlè, yon gang. Si n pa touye Ariel Henry, fò Ariel Henry n ap kolabore. Si n pa touye André Michel, n ap mouri wo. Si n pa touye André Michel, n ap mouri wo. Si n pa touye André Michel, n ap mouri wo. Si n pa touye Ariel Henry, n ap mouri wo. Tout asasen yo nou pral touye yo nou menm. Fòk peyi a delivre. Trè klè. N ap di a tout moun k ap tande pawòl sa a, yon bagay ki trè enpòtan. Pa bliye, nou gon gwo chòk pèp la pran. Ariel al zame gen nèg a zam k ap manifeste, men nou nan lari a. Men Depi sou Aristide, Ameriken ba nou yon gwo desepsyon. Pèp la mobilize pou l mete Aristide prezidan. Li mouri, yo tiye yo, li sakrifye l devan makout e ke yo mete Aristide prezidan. Devan je lemond, Ameriken parèt, li pran Aristide l al avè l san la volonte di pèp. Pèp la pran desepsyon paske l kwè nan Aristide epi yo vini yo pran l, pwòp Ameriken. Kounye a nou konnen, depi menm aksyon sa vin fèt, nou gen yon sèl ènmi ki se Ameriken. Si nou pa ka gen yon batay ke n ap fè pou nou afwonte blan k ap toujou pran de desizyon kont pwòp Ayisyen, nou menm Ayiti, m garanti nou, n ap toujou nil paske pèp la kòmanse dekouraje. Nou pa vle Jovenel, yo moutre ke sa nou pa vle a, se li menm yo vle, yo kite l pou nou, sa se yo menm ankò, yo tiye l. Sa vle di pèp la vin dekouraje, pèp la wè lè l goumen, kòmsi moun k ap deside pou li yo, yo deside mal. Li vin wè l pa gon espwa, l pa gon lidè, li pa gon moun. Te gen de twa kat lidè ki t ap goumen anfas Jovenel. Nou te panse petèt pral gon solisyon. Devan je tout moun, lidè sa yo, yo vann batay pèp la, tout moun wè l aklè. Pèp la vin di li pa gen moun. Menm si l ta goumen vre, ki asistans sa pral sèvi l? Men dènye nouvèl n ap bay. Nou dwe konnen, si se goumen n ap goumen an la, se bare sèlman, kanpe dèyè barikad, se yon goumen w ap fè, se kache w ap kache, ou p ap goumen. Paske lè w ap goumen, se pou w bay yon repons. Repons ou bay la, se pou l rive sou Leta, se pou l rive sou gran nèg fanmi Kawoli ki responsab gaz nan moman an, ki vle gaz la vini 114 dola. Ki repons ou ka bay pèp la menm? Men repons pou pèp la bay, si w ap kanpe pou goumen, se pa kanpe dèyè barikad. Paske kanpe pou goumen ki te genyen nan tan makout lan, se pa t kanpe dèyè barikad. Nou te wè l, al regade. Kisa pou yo fè menm? Mande pou, kòman w rele chèn 14 an, ba radyo sa, fè yo fè yon revi pou nou, pou moutre kòman batay te konn fèt anvan, èske se te barikad yo te konn kache. Barikad la, li gen yon politik ONG ladan l. Paske lè w fè barikad, nou vin pi pòv, paske nou p ap ka jwenn dlo pou nou bwè, nou p ap ka manje, sa vle di ke yo menm, y ap fè biznis pa yo mache, y ap moutre ta nou epi y ap fè milyon. Lè OIM, lè ORG, lè SAID, se nan avantaj li. E ou ka remake, gen kòb k ap vin jwenn ou. M pa k ap mennen yon batay pou tèt pa m, pou w ap ban m kòb, pran kòb pou m kanpe dèyè barikad. Si m ap goumen volontèman, ou pa bezwen ap ban m lajan, paske m konn jan m ap goumen. Si w ban m lajan, gon pwoblèm ladan l. Sa vle di la gon koripsyon. Nèg la peye w pou fè yon djòb pou li. M pa ka di w ap pran kòb fè yon djòb. Ebyen m ap di w sa, se paske yo gon kote yo vle mennen pèp la, yo vle mennen nou nan mizè, yo vle afwonte nasyon an. Si w ap goumen vrèman, fanmi Kawoli sipoze pa egziste paske se yo ki responsab gaz, moman sa, pèp la yo kòmanse boule. E m ap di w si n ap goumen. Vrèman, biwo leta yo sipoze boule. Se sa. E yo pa ka vin a de men vin batay. Batay pa fèt a de men, se a manchèt li fèt, se manchèt nou gen. Poukwa? On polisye vin kanpe anfas nou, vin kanpe anfas, nou garanti w n ap rache l, n ap detwi l, e nou pral lakay li, nou pral pran l tou. Batay la se batay nou tout ke li ye. Men sa nou vle konnen, fòk nou konstate sa. Konnen manman ankò. Nou tande radyo, gen de gran revolisyonè ki ta konprann se barikad. Moun pa konn kache avèk zam nan men. M pa ka gen zam nan men m si m ap met yon nesyon, yon nasyon an libète, m pa ka gen zam nan men m pou m ap kache avè l. Moun pa kache avèk zam. Zam se bay pèp la on sonalèl. Sa di, nou bezwen 3 jou sèlman. Nou mande moun ki vle goumen yo, ki vle yon batay serye. Pèp la bezwen yon batay serye. Pèp la bezwen yon batay serye. Men se pa barikad k ap fè l pa ka bwè dlo a. Se pa barikad k ap fè l pa ka jwenn manje k ap pote l nan grangou pi rèd la. Li bezwen yon batay serye pandan 3 jou. Nou p ap ka reziste pou n fè bagay sa yo ak moun sa yo. Paske sa k fè nou p ap ka reziste pou n fè barikad avèk moun sa yo. Nou konnen yo p ap tande nou, yo abitye avè l depi sou Jovenel. Yo fè fè 3 mwa ap fè grimas, yo pa okipe, yo pa pè l. Pèp la pa pè l, men pèp la bezwen yon batay serye, men nan 3 jou li bezwen fè l. 3 jou se paske li menm, li pa ka, li pa gen magazen lakay li, li pa gen depo lakay li pou l manje, li pou l bwè, li pa gen bagay sa yo lakay li. Men li konnen nan 3 jou, li ka bay Leta yon repons. Biwo boule biwo Leta yo. Nan 3 jou, li kapab chanje fanmi Kawoli, li boule yo, li detwi yo, epi yo chache konn byen yo, pwòp ki pou yo yo, pou yo byen boule yo, pou yo ka jwenn yon repons. E n ap garanti, si nou pa rive sou yo konsa, ou mèt fè 10 zan kanpe dèyè barikad, m garanti w se ou k ap mouri grangou, se ou k ap mouri lafen, se ou k ap detwi. Pa bliye, gen nèg lari se machin nan l chaje pou l manje. Ou wè sa m di w lan? Lè l pa ka chaje machin, kote l pa jwenn manje? Lè l ka kanpe dèyè yon barikad, li swaf dlo, li kanpe dèyè yon barikad, li pa gen manje pou l manje. Kote l pral fè l goumen? Paske nèg la pral nan la, w ap wè, lè lagè ap fèt, lame ameriken, nenpòt lame l pral goumen, li gon valiz manje li dwe pou l goumen. Men m pa ka goumen, m pa gen manje, m pa gen bwè, m pa gen anyen. Pou di m kanpe dèyè barikad. Ou mechan, ou pran nou pou bèt, ou pran nou pou enbesil. Nou bezwen yon batay serye, nou prè pou n pran manchèt. E n ap di tout moun sa, gen pèp ki bezwen yon batay serye, se yon mobilizasyon 3 jou nou bezwen, si w se yon lidè ki gen zam nan men w vre, nou bezwen w, nou bezwen w, nou tande w souvan k ap pale, ou di ke w vle kanpe a pèp, men se pa kanpe dèyè barikad. Nou prè pou n kanpe avè w a manchèt nou tou. Nou bezwen, nou prè pou 10 000 òm, 10 000 jenn gason, nèg moto prè pou kanpe avèk yon lame zam ki prè pou vin ede nou. Nou prè pou n fè alyans. Nou dakò pou nou ban nou. Men se pa kanpe dèyè barikad la. Mande 3 jou, di pèp la vini a manchèt li, vini a poukwa li. N ap gen zam nou menm nan tèt nou. Pou nèg k ap vin kanpe anfas nou yo, n ap ba yo bal, sa pou manchèt, n ap ba yo manchèt pandan 3 jou. N ap bay leson an. Men si se pou kanpe dèyè barikad, jan n ap fè l lan la, m garanti nou, se pèp la n ap detwi, se pèp la k ap antre nan mizè, tout moun viv ann Ayiti, se pòv nou ye, nou viv le jou an jou, on semèn nou pèdi, nou detwi. Men si n ap goumen, nou bezwen 3 jou. Ou menm ki gen zam nan men w, ki se yon gwo lidè, mande pèp la 3 jou, di moun ki soti nan pwovens yo, vin jwenn ou, Kafou Ayewopò, a manchèt a pikwa l, w ap vini tou an pèsòn. Imajine w ta gen 7000 moun, m garanti w pa gen lapolis k ap vin kanpe anfas nou. Pandan nou gen manchèt, pandan nou gen zam nan, p ap gen sa. E m garanti w, nou pral kote yo avè. E san n pa pran, si yo ta gen malè fè yon erè, sa k rete bò lakay nou, nou pral pran yo lakay yo. Nou pral pran yo lakay yo. Nou prè pou n avè w, men pa yon bon repons. Pa di nou kanpe dèyè barikad. W ap fè santi w ap fout djòb ONG. Barikad la se pou ONG l enpòtan. Se pou USAID, Medsen San Fwontyè. E sa fè l te simen zam nan tout geto pou gen lanmò pou l ka swanye moun ki pran bal. Epi pou gen mizè pou USAID, e sa fè yo fè moun se sinistré jiskaprezan la, pou yo mande èd. Se OIM k ap ba yo lavi la. Y ap toujou vle povrete pou nou, yon fason pou yo ka toujou anrichi. Men nou menm, nou konprann ke gon gwoup nèg ki mèt a gran nèg pote n nan povrete, pou menm ONG fè sa yo vle, ebyen nou di nou menm, nou prè pou nou fè yon bon batay, yon batay serye. Mande 3 jou pou pèp la vin arache li a manchèt li pou l afwonte gran nèg sa yo, pou l afwonte lidè politik mechan sa yo, kriminèl nou konnen ki t ap goumen deja yo, ki pou prezan ki lage nou nan batay la, pou n detwi leta sa yo tou k ap mal fonksyone. Mèsi. Jounal la ka remèsye w. Bon, nan moman la nou ka remake yon sitwayen ki t ap pale. Li di koze barikad la, se apovri li apovri sosyete an. Si nèg ki gen zam nan men yo di y ap fè yon batay serye, se pou yo rejwenn popilasyon an avèk zam nan men yo, y ap dèyè, y ap devan, y ap akonpanye popilasyon. Nou ka remake se sa sitwayen t ap di talè a la. Nou toujou nou nan lari an pou nou pèmèt ou viv kijan sitiyasyon ye. Se toujou zanmi w Samson Saint Jean ki la pou enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a. Ou gen pou devwa pou pataje live la, pou rete konekte ansanm avèk Jounal Lakay sou Instagram, sou Twitter, sou Facebook, sou YouTube. Ou menm ki potko abòne avèk nou sou YouTube, se Jounal Lakay. Jan w wè l ekri sou Facebook lan, se konsa li ekri sou YouTube. Mèsi, nou la, nou la, nou toujou live. Vòlè, vòlè. Tout vòlè sa yo, katon wouj pou yo. Lave lalin bay peyi a. N ap fè tout moun konnen pèp la li detèmine n ap wè nou pa wè nasyon an reyini la. E nou konnen sa trè byen. Depi sou Aristide, nou te goumen met Aristide prezidan, Ameriken vini pran Aristide ale avè l. Sa fè n konprann yon bagay. Yo defye goumen nou, yo defye batay nou. Nou mande nou pa vle Jovenel, yo moutre yo vle l, yo kite l la, jiskaske pwoblèm nan ankò yo tiye l. Sa vle di ke yo p ap tande nou, yo pa ban nou an konsiderasyon. Ebyen nou menm, nou vin wè ke n ap efondre, e nou vin wè sistèm batay sa se plan A ke l te ye, P-lòk la pa ban nou rezilta. Nou vin santi chak fwa nou fè P-lòk yo pa tande nou. Nou sipoze pase pa plan B kounye a la. Si gen yon gwoup nèg a zam ki vle kanpe pou ede nou an revolisyon, nou pa gen pyès pwoblèm. Nou bezwen 3 jou sèlman pou n goumen, paske nou menm nou pa gen manje, nou pa gen bwè, nou pa gen dlo. Nou pa ka ap goumen pandan on mwa, paske sòlda k pral nan batay yo tou gen rezèv nan men yo. Nou pa ka fè tan ap batay avèk moun sa yo. Men bezwen 3 jou, si n gen yon moun ki, si gen de lidè oubyen de moun ki swadizan revolisyonè, ki vle kanpe a pèp la pou ede l goumen, men fò l fè yon apèl pandan 3 jou pou l vin a manchèt nou, pou l vin a pik pa nou, pou l vin a pik nou, pou n al pran lafanmi Kawoli ki responsab gazolin nan moman la, ki vle gaz la vann 114 dola. Ebyen pou n al pran lidè politik sa yo tankou Ariel ak tout akolit li yo, pou n asasine yo, pou ba yo leson, pou lòt leta k ap vini pa fè sa ankò. Men si n kanpe n ap fè grimas, n ap sa n ap fè la konsa, ebyen m garanti nou, nou p ap jwenn rezilta. Fò nou reyaji, fòk nou aji, fòk nou goumen tout bon vre, e pa goumen kache dèyè barikad, men fò nou al afwonte yo, fò nou wè n al goumen vre, fòk san koule. Fòk kòmanse gen sa. Lè sa m garanti nou, p ap gen anpil pale anpil. Se nou menm nou pa goumen lontan. Se 3 jou nou gen sèlman pou nou batay. 3 jou pou nou fè sa n ap fè a. Nou fin fè sa n ap fè a, epi pou tout moun, pou nou tann repons nou. Men si se sa n ap fè a la, nou ka fè l fè 10 an ladan l. Sòlda ap tiye nou, grangou ap tiye nou, e nou menm nou tout ap sibi. Nou tout ki la n ap sibi. Paske nou p ap jwenn dlo vre. N ap fin travay la p ap ka jwenn dlo. N ap fin travay la p ap jwenn manje pou nou manje. Se pou nou fè yon revolisyon nòmal. Pèp la bezwen yon bon revolisyon. Se pa revolisyon peyi lòk, bezwen yon revolisyon, yon bon batay. Si n ap fè yon apèl a pèp la, di m bezwen 3 jou, moun ki vle goumen tout bon yo, pran manchèt yo, sot an pwovens, vini nan kapital la, ann al afwonte, dechouke nèg sa yo, fini avèk yo. Mèsi. Nou la, nou nan lari a. Pou nou pote tout sa k ap pase pou nou. Jan tout moun la se jounal lakay. Pataje live la, pataje l. Tout asasen kriminèl te rejwenn batay la, e se fini pèp ayisyen. Lè n ap gade Renald asasen se kriminèl se mèt sistèm nan. Jodi a Renald n ap pran lajan, mete wòch nan bouda Renald paske bagay ki gen la, nou pa ka sispann, nou pa ka sispann. Delibere peyi a, nou pa ba nasyon an kontan, nou pa ba nasyon an. Jacques Dessalines santi ke revolisyon Mèsi, mèsi, mèsi a chak zanmi jounal la yo. Nou pral nan yon lòt zòn pou n pèmèt ou viv kijan sitiyasyon an leve jodi lendi 26 septanm 2022 an. Nou pral fè yon ti kite nou, n ap tounen, nou pral yon lòt zòn pou n ap fè tou viv kijan sitiyasyon an leve jodi an la. Se toujou zanmi w Samson Saint Jean ki toujou la dèyè kamera pou pote tout dènye aktyalite k ap pase nan peyi a pou ou. Ou gen pou devwa pou toujou rete konekte avèk nou, abòne avèk nou sou Facebook, sou YouTube, sou Twitter. Mèsi, se te yon plezi. N ap tounen toutalè.